Jènjan sa n ap gade la, se yon kameramann. Men ou konnen reyalite peyi nou pa bò lakay. Ou se pwofesyonèl, kanmenm fòk ou pran batèm dife w. Misye chita, l ap reflechi, l ap panse, avèk kamera l nan men. Podyab! Li anvi fè lajan, men ou konnen bagay yo pa fin twò bon pou li. Pandan misye chita avèk kamera l nan men l, se nan menm moman telefòn li sone. Èske gen espwa? Nou pral wè si gen espwa. Misye gade telefòn li, li pral pran apèl. Pandan misye ap pran apèl la, se kiyès ki rele l? Se yon kliyan ki rele l pou yon seyans de foto. Baw, misye pran ti kamera l, l ap pale, epi l pral leve pou li kapab al acheve, oudimwens al onore kontra. Misye kanpe, li prale. Ou konnen, yon ti bagay pou l manje, madanm pou okipe, pitit pou ba manje. Avèk bidon dlo l nan men, nan mitan yon flanm solèy cho, li pa konnen ki sen pou l rele. Èske li sipoze rele Sen Pedro oubyen Sant Andre, nou pa konnen. Ensekirite ann Ayiti, li oblije degaje l pou retire sè a nan peyi a. Anpil dosye, anpil demach, men anyen poko ka tonbe. Se nan menm moman, li sonje ke li gen yon nimewo telefòn yon ajans, rale telefòn pou kapab rele ajans de vwayaj la, pou ajans de vwayaj la kapab ba li bon jan enfòmasyon kisa l ap gen bezwen yon fason pou l kapab retire ti sè a nan peyi Dayiti. Li pran ti tan pou l kapab resevwa apèl la. Se kiyès ki rele? Se demwazèl la ki rele pou kapab konn tout sa ke l ap gen bezwen yon fason pou kapab òganize vwayaj la pou sè a. N ap gade pou n wè jan ke ajans lan kontan, li souri, negosyasyon pral fèt. Demwazèl la li menm, li pran tan, li pran san l, l ap mande ajans lan se kisa l ap gen bezwen pou l kapab òganize vwayaj la pou ti sè a. Konnen, Ayiti pa bon e fòk demwazèl la lase pye l. Ajans lan reponn li, W ap bezwen 6 bout foto, 2 kopi akdenesans, Ti je tou piti, l ap pale e pa bliye fòk ou vini avèk lajan ke n ap gen bezwen pou kapab òganize tout bagay. E demwazèl la li menm, li trè kontan, trè souriyan. Ondirè se syèl la ki desann pou li tèlman ke l kontan ti sè l la pral kite peyi Dayiti. Etandone kliyan te rele kameramann nan pou li kapab vin fè seyans de foto a, medam yo, mesye dam yo kwaze. Kameramann nan pase men tèt demwazèl la, y ap aranje yo yon fason pou yo kapab al derape. Nou konnen medam ayisyèn yo, kòman yo zizi, kòman yo estera. Yon ti pòz, kameramann nan li menm l ap eseye aranje l pou l kapab al bay demwazèl la bon jan pòz de foto. Kameramann nan pran postè l, epi l ap pase men nan ti cheve l. Ou konnen pou l kapab rive jan ke bagay lèzòt. Ou konnen, depi medam nan gen ti mennaj li, fòk li fè yon foto a yon jan, yon fason pou l kapab al fè ke mennaj la kontan. Kameramann nan di l vire, demwazèl la ap vire an souriyan. Men kameramann nan tou li menm l ap aranje l yon fason pou l kapab fè foto a byen parèt jan ke demwazèl la mande l la. N ap gade pou n wè, ti bouch alonje, ti bouch pwenti, yon ti kò de kò. Se nan menm moman an, zanmi an pral rele kameramann nan. Telefòn nan men, l ap konpoze nimewo pou li kapab al rele kameramann nan yon fason pou kapab ba l vin ba l sèvis. Konpoze nimewo a. Nimewo a konpoze. Yon moman. Aprè tout enfòmasyon, li rele kameramann nan. Pandan kameramann nan ap tire foto, telefòn nan sone. Nou pral wè se kiyès ki rele. Kameramann nan pran telefòn nan, l ap gade nimewo a. Baw, se kiyès? Se zanmi an ki rele l pou yon seyans de foto. Nou konnen ke ajans lan te mande demwazèl la 6 bout foto, men demwazèl la pa gen kòb pou l kapab fè foto yo. Li oblije ap pale yon jan avèk kameramann nan, pou kapab mande l sèvis yon fason pou l wè kòman l te kapab retire sè a nan penitans ke li a. Kameramann nan di a, ou konnen, pa gen pwoblèm, se zanmi m ou ye, n ap wè kòman n kapab jere sa. Men pa bliye demwazèl la, li menm, se peye l t ap peye kameramann nan pou li kapab fè foto a pou li. Èske kameramann nan ap oblije blo kòb li t al fè a pou kapab rann zanmi an sèvis la? Nou pral gade sa k pral pase. Demwazèl la fin pale sa kameramann nan, ondirè tout bagay tonbe daplon. Demwazèl la ap bat men l, yon ti danse, yon ti fililang, tout bagay pral okey. A, sa k pase la? Kameramann nan oblije ale. Demwazèl la mande, sa k pase w? Sa w genyen? Èske w prale? Misye di non, li oblije ale, ou pa bezwen peye m paske sa ke m pral fè a, li pi enpòtan. Demwazèl la di, vin non, ou fè apèn kòmanse. Misye di dezole, m pa ka fè anyen pou ou. Misye di ou mèt vag, ou mèt vag lajan, ou mèt vag sa kòb ou t al peye m nan, m pral rann sèvis la paske se yon zanmi ki an difikilte. N a rewè ankò. Nou tout wè mouvman, di n a rewè ankò. Pandan misye ap vire, demwazèl la di, bon misye gentan fè yon pakèt foto pou mwen, m ap peye l yo, li pa vle, misye genlè fou. Misye genlè fou. Nan menm moman, zanmi an rale telefòn li, l ap konpoze nimewo pou l kapab rele sè a, yon fason pou l kapab prezante l kameramann nan pou yo kapab vin fè seyans de foto ke yo te mande pou òganize vwayaj la. Kameramann nan pran chimen l pou li kapab al kote zanmi an. Misye ap mache, li deside, kòm se yon zanmi ba l yon sèvis, li santi l fyè pou kapab al rann zanmi an sèvis la. Se trè chèvè, li poze, l ap avanse, men misye ap avanse, trè deside, li pral jwe pou l kapab jwenn zanmi an. Pandan misye ap dekwaze konsa, a kiyès li pral frape? Nou pral wè. Baww! Misye frape avèk sè zanmi an. Men misye pa konnen si ke demwazèl la se sè zanmi l lan ki pral rann sèvis la. Demwazèl la fache, li oustre. Poukisa ou frape m? Li manyen misye. Misye di, pa fòt mwen, cheri. M pa t wè w. Li pouse kameramann nan. Kameramann nan mete men nan hanch li. Misye di, ou wè nou ap pase nan wout la, kote je w ye? Ou pa gen je nan tèt? Misye di, a, se pa fòt mwen, cheri. Ba yon lòt bwat. Ba w. Demwazèl la fache paske misye pa t dwe frape ansanm avèk li. Ou konnen fi, kòman fi ye? Petèt, kameramann nan sal li oubyen mezanmi, men pa t gen reyaksyon ou te kab mete men nan kò jènjan. Kameramann nan ouvè de bra, li di, pa fòt mwen, eseye konprann mwen. Manzè di, non, espre w fè, w pa t sipoze frape m, ou te wè m ap vini nan wout la. Gade jan w frape m. Misye menm pou di ak kameramann nan. Li pa konn sa pou l fè paske e pa t avèk entansyon l pou l te frape demwazèl la. Demwazèl la trè fache, li di, espre w fè. Manzè tèlman fache, li rale bidon dlo a, li mouye kameramann nan, li mouye tout tèt li, tout kò l. Demwazèl la tèlman fache a yon nivo, li menm arive mouye kamera a kameramann nan. Epi li ale. Kameramann nan dezole. Li tris. Misye rete tèt atè, l ap reflechi. L ap panse. Misye souke tèt li, li gade syèl la. L ap poze tèt li kesyon. Se menm moman ke l ap fè vizyon kote ke lòt demwazèl ke l t ap fè foto pou li a t ap peye l, te di, A, ou pa bezwen enkyete w, ou mèt pran kòb la, m ale m pral rann sèvis la. Epi demwazèl la foure kòb nan pòch li epi misye vire l ale. Misye kanpe, l ap gade, l ap reflechi. Li anvi retounen, li anvi kontinye. Èske l ap fè bak oubyen l ap avanse? Men, ou konnen, se yon zanmi ki te mande l sèvis la, kenenpòt jan sa ye, l p ap fè bak. Misye pase men nan figi l pou l kapab wè kote l ye. Misye ap gade, misye ap reflechi, misye ap panse. Yon sèvis ke l pral rann, men kote sèvis la mennen l. E l poko menm rann sèvis la menm. Misye oblije pran chemen, li kontinye pou kapab al kot zanmi an, yon fason kapab al rann zanmi an sèvis la paske kenenpòt jan sa li pa ka fè bak. Gran sè a gentan rive sou lè li, li chita, l ap tann demwazèl la ansanm avèk kameramann nan. Sè a vin parèt, li wè l, li kwaze bra l epi l sezi. Ti sè a chita, epi manzè gade l, li salye l, epi l di, Sa k pase? M wè w move, m wè w byen fache, sa k genyen? Se la ke ti sè a ap esplike l sot kwaze avèk yon mesye sou wout la, kòman ke li goumen avè l, li sakaje l, li bat li, li mouye l, li frape l, gran sè a di, Yes! M konnen w se yon fanm ki vanyan, m konnen w pa pè chay. Epi yo bay lamen, yo bay akolad. Pandan medam yo ap kontan, y ap fete paske yo sot bat mesye a, vwala kameramann nan ap parèt. Grann sè a wè kameramann nan. Li pantan, l sote, epi l leve kanpe l kwaze bra l. Kameramann nan rive, epi li salye l. Demwazèl la trè etone paske l pa konn wè misye konsa. L ap gade misye, tout an dezole. Li di l, Sa k pase w? Kòman w fè mouye w sal konsa, w chifonnen konsa? Epi misye prale, misye pa vle a kanpe l kanpe. Se menm moman, epi ti sè a gade, li wè kameramann nan, li sezi. Youn gade lòt. Zanmi an gade kameramann nan, ti sè a menm trè etone, youn ap gade lòt. Nan menm moman, kameramann nan lonje men sou ti sè a, li mande l, Kisa ti dam sa ye pou ou? Zanmi an di, Se ti sè m nan wi, ke se pou li w ap fè foto a wi. Epi se menm moman, kameramann nan di l, Mande ti sè w la. Epi manzè trè etone. Ti sè a sezi. Zanmi an sezi. Kameramann nan parèt kanpe. Se menm kote a l ap esplike gran sè a, se avèk misye te kwaze sou wout la yo te goumen an. Gran sè a fache, li bourade manzè, li bouskile manzè. Men li gentan two ta paske kameramann nan li menm, li pa deside kontinye sèvis la, li vire do l ale. Antouka, mesye dam, mesaj sa se pou nou menm. Kit jèn fi, kit jèn gason, lè w pa respekte moun, men kisa k ka rive w.